Majorite òdinatè nan moman sa itilize Windows 10 toujou. Men, èske gen yon gran diferans ant Windows 10 avè 11? Pa gen yon gran diferans vre. E sa k fè ke n ap etidye sa pou nou tou aplike l pou 11 lan tou. Pa egzanp, ou gen liv lan ouvri devan w la. Ou wè liv sa, li ouvri devan w la. Ou pral klike sou minimize pa anlè a. W ap wè gen 3 opsyon. Gen yon kare, gen minimize, minimize l. Yes, la. Klike sou li. Wè lè w minimize l, ale toujou. Minimize sa ankò. Minimize sa. Minimize anlè a. Yes. W ap wè aktyèlman la, w ap gade ekran òdinatè lan. Yeah. Ou wè ekran, sa se ekran òdinatè lan ke w ap gade nan moman sa. Tankou, ki sistèm operasyonèl ki sou ekran òdinatè lan? Ki sou òdinatè lan, pa sou ekran. Ki sistèm operasyonèl ki sou òdinatè lan? Windows. Windows sou òdinatè lan. Nou pral fè yon bagay ki trè klè pou wè enpòtans, pou konn enpòtans yon sistèm operasyonèl. Se rezon sa ki fè ke lè ke ou gen yon òdinatè devan w, yon òdinatè, sa se òdinatè a ouvri devan w, sipozon ke li ouvri devan w nan moman sa. E pa menm sipozon ke li ouvri devan w nan moman sa. Òdinatè a li ouvri devan w. W ale, ou wè m fè eksperyans sa anpil. Mwen rive anpil kote, ou wè de nos jours, menm pou enprime yon dokiman, menm pou enprime yon dokiman, ou pa ka annik parèt ou di konsa enprime l pou ou non. Gen de kote w ale y ap ba w yon òdinatè, yo di w enprime dokiman w. Gen yon kote m bezwen fè yon kat vizit, m ale. Yo pa fè kat vizit lan pou mwen, yo ban m yon òdinatè, yo di m al mete dizay ke w vle, epitou aprè enprime l epitou pase pran l, yo pa gen tan pou sa. Se rezon sa ki fè ke de nos jours nou sipoze konn, ou konprann? Òdinatè nou, yeah. Yes, nou sipoze konn kòman pou n manye òdinatè nou. E se sa w ap fè nan moman sa. Yeah. Se sa w ap fè nan moman sa. Ebyen, kisa w pral fè? Gade, òdinatè ouvri devan w. Sa ke w ap gade nan moman sa, li rele, li se ekran òdinatè lan sèt, men li gen yon sistèm operasyonèl ki fè l mache. Se menm jan, si ke w al achte òdinatè, ou te achte yon MacBook. Yon MacBook. Ou konn tande pale de MacBook, pa vre? Yeah. Tankou yon Apple. Ok, ou tande anpil moun ap pale de Apple telefòn, iPhone, etc. Yeah, Macintosh, etc. Si ke w al achte l daprè ou menm, sistèm operasyonèl ki sou li an, se macOS, wi. Se iOS, se li ki sou li. Mac iOS, iOS ki sou li. Kounya, m sonje le premye jou mwen pran yon Mac. Premye jou. E sesi, mwen konn manye òdinatè. Premye jou m ap itilize yon Mac, m annik jis ouvri l, li ouvri devan m. Yow, pou m manye òdinatè a, m pa kapab. Pou m manye l, m pa kapab. Poutan m abitye itilize òdinatè deja. Se sa pou w wè. Se paske m konn itilize l deja, sistèm operasyonèl sa, m pa t konn itilize l. Diferan, ok. Li diferan. Kounye a, pandan ke m pa konn itilize l, kisa m fè? Mwen di, ok, mwen ale, m chèche ki sistèm operasyonèl ki sou li. M wè e Mac, e menm kote a m ale sou YouTube, m make kòman itilize Mac iOS. Li ban m kèlke videyo, mwen gade, mwen gade, pou vi ke m te konn itilize òdinatè deja, li vin pi fasil, mwen itilize l byen rapid. Byen rapid, mwen rive ka itilize Mac iOS. Èske w rive konprann? So, sa vle di se pa paske ou konn manye òdinatè ou ka Non, ou pa paske, ok, yon egzanp. Gen òdinatè, sistèm operasyonèl lan se Linux ki sou li. Linux. Kounye a, stat lan pa menm kote. Stat lan pa menm kote, bar de recherche lan pa menm kote, bar de tach lan pa menm kote, pa sezi pou wè, e sa fè m mande w nan travay ou ki sistèm operasyonèl yo itilize. Kounye a, otomatikman, se Windows yo itilize, majorite kote se Windows yo itilize. W ap wè Windows itilize 80% se Windows. Se rezon sa ki fè ou menm k ap aprann manye òdinatè, gen anpil moun ki met nan tèt yo, oh, m pa konn manye òdinatè, m pa konn, yo panse ke se reyèlman se òdinatè yo pa ka manye, men non, se sistèm operasyonèl ki sou òdinatè an ke w pa ka manye. Nou pral pran yon egzanp trè klè. Bay yon moun ki pa janm itilize iPhone nan vi l, manye yon iPhone pou wè si l kapab. Poukisa? Paske se Android li konn itilize. Se pa telefòn li pa ka itilize, se sistèm operasyonèl ki nan telefòn nan li pa ka itilize. Pa egzanp, sistèm operasyonèl ki nan telefòn nan se Android li ye. Moun nan se Android l abitye itilize. Li pa ka itilize yon iPhone. Kounye a, pou l itilize yon iPhone, kisa l fè? Li fon ti chita, l fon ti chita, li gade. Ou di l non, pou men kote meni an ye, men ti bouton pou peze nan iPhone nan pou fè l bagay, eksetera. Sa li menm se sistèm operasyonèl. Ok. Jodi a nan premye klas lan, se sa ke n ap jere. N ap jere sistèm operasyonèl. W ap eseye konprann. Ou wè depi w fin domine sistèm operasyonèl lan, kounye a, lè w fin domine sistèm operasyonèl lan, pandan ke w ap domine l, w aprann itilize entènèt la tou. Sa vle di, navige sou entènèt se yon lòt bagay ke li ye. Lè w ale sou Google, la li menm se yon lòt bagay ke w ap fè. W ale sou Google, w ale sou entènèt, w ale sou Google, ou jis ale sou Google. Lè konsa w ale, ou fè yon rechèch, eksetera. Men anndan òdinatè lan, tankou pou desann liminozite òdinatè lan, se sistèm operasyonèl. Pou ale sou yon ikon, pou al sou yon lòt, eksetera. Pou, pa egzanp, òdinatè lan, ou bezwen telechaje yon bagay pou konn kote pou telechaje l, eksetera. Tankou kote w ap mete l, fichye, kreye fichye, gen kontwòl fichye, sa se sistèm operasyonèl. Konprann? Se sa liv sa ap fè avè w.